Mwen se Dorval Jean Phanès. Mwen se yon pwofesè de matematik e an menm tan yon korektè nan egzamen nevyèm ane. E depi plizyè ane, nou ap diskite avèk responsab nan depatman Grandans yo sou koreksyon nevyèm ane a yo trete an paran pov. Lè nou konstate Leta ayisyen genyen 2 egzamen ofisyèl, se egzamen tèminal, sa nou rele NS 4, avèk nevyèm ane. Egzamen NS 4, li bidjetize, yo trete korektè yo, nou pa di trè byen, men yo trete yo yon ti jan bokou, e kòmsi yo trete yo yon fason ki diferan de korektè nan nevyèm ane yo. Paske lè nou enfòme korektè nan filo yo ba yo 45 mil goud avèk 3 mil goud frè, alòske nan nevyèm ane nou menm lane dènyè yo te ban nou 18 mil pyas, ane sa a yo vini pou yo di nou y ap ban nou 22 mil goud. Nou kanpe koreksyon an pou n mande pou yo ban nou menm tretman avèk korektè ki nan bakaloreya yo oubyen ki nan NS 4 yo, paske nou se de korektè a par antyè menm jan avè yo. Depi yè koreksyon an te dwe demare, nou te mande pou yo ban nou menm tretman avèk korektè ki nan NS 4 yo. Nèg yo te deplase, yo di yo pral reflechi, yo pral gade bidjè yo. Pou kounye a la yo poko retounen. Nou menm nou fè le devwa, nou vini sou plas. Nou nan sant de koreksyon an la, jiska prezan, pako janm gen moun ki di nou anyen. N ap tann yo jiskaske yo rele nou pou yon lòt negosyasyon. E se pa nou menm pwofesè ki pral bidjetize egzamen an, men nou voye yon sinyal klè bay otorite nan pi wo nivo yo, se 2 egzamen leta ki genyen, e se 2 egzamen ofisyèl ki genyen, se filo e NS 4 e nevyèm ane, nou mande leta ayisyen pou yo bidjetize egzamen nevyèm ane a, yon fason pou yo trete moun ki ap patisipe nan egzamen sa yo tankou moun. E ti salè yo ap ba yo a, yo se derizwa. Lè w pran yon siveyan nan, ki pral siveye nan nevyèm ane, si chak maten l ta ap soti nan yon distans pou l ta pran taksi pou l prale nan sant degzamen an, lajan yo ba li a, li p ap ase pou l peye taksi sèlman. E lè n al gade lòt moun yo, tout moun ap plenyen nèt, finalman, Leta ayisyen sipoze pran responsablite l pou l bidjetize egzamen nevyèm ane a, pou l ka ba yo menm tretman avèk egzamen filo a. Donk, kisa w panse NS 4 yo pi bon tretman ke nou menm k ap korije nan egzamen nevyèm ane a? Jouska prezan, se sa k fè nou kanpe egzamen an. Nou pa konnen sou ki kritè yo baze nou kanpe koreksyon an. Paske nou pa konnen sou ki kritè yo baze pou yo bay korektè ki nan NS 4 yo 45 mil goud, alòske nou menm, yo pa ban nou menm mwatye sa yo ban nou an. Nou pa konnen, nou pa konn kisa k esplike sa. Okontrè, se sa k fè nou rive kanpe koreksyon an, nou mande pou yo ban nou menm tretman avè yo. Gen 4 nouvèl matyè nan egzamen nevyèm yo. Men nou menm, kòman n ap jere sa? Èske nou pa estime ke li eze pou 4 nouvèl egzamen sa yo? Kòman nou menm nou pral jere sa pou 4 nouvèl egzamen yo? E pou 4 nouvèl matyè yo, deja gen korektè pou yo. E yo pran korektè pou korije yo. Mwen menm k ap pale avè w la, se pa nan nouvèl matyè yo m ap korije, se matematik mwen korije. Men, m kwè yo deja mobilize korektè pou korije nouvèl matyè sa yo. Donk nou konnen nan egzamen NS 4 la, li gen plis matyè ke elèv nevyèm. Èske w pa panse se sa ki te ka pèmèt yo bay moun sa yo pi bon tretman pase nou? Non, okontrè, ane sa a, egzamen, koreksyon nan nevyèm ane la bokou plis difisil ke koreksyon nan filo. Bon, m pa di l ap bokou plis difisil ke koreksyon nan filo, l ap bokou plis difisil ke ane k pase yo. Paske nan ane k pase yo, te se yon sèl egzamen ki te konn gen pou depatman an, alòske ane sa a gen 2 kalite egzamen pou depatman an. Gen yon egzamen sou zòn Jeremi, lòt kote yo, alòske sou zòn Dam Mari, Anzeno, Lèziwa, gen yon lòt egzamen. Sa di yon korektè ki ap korije nan matematik, si l te konn korije, pa egzanp, matematik, si l te konn fè 5 jou isi a, l ap fè 10. Si l te konn fè 10, l ap fè 20 jou, paske l ap gen 2 egzamen pou l korije, pou l evalye. L ap bokou pli difisil. Epi lè w teni kont de kantite matyè la, li vin pase a 11. Li te 7, kounye a l pase a 11. Donk sa vle di ke non sèlman koreksyon an pi difisil, e li mande tou yon travay teknik. Paske Travay y ap fè nan ENS 4 la, e pa menm travay la n fè. Se poutèt sa nou mande pou yo rewè sa y ap bay la alawos. Paske lavi a li chè, tout bagay ogmante. Lè w pran, lè w teni kont de enflasyon an, donk sa y ap ban nou an, ti pise krab y ap ban nou an, li ensinifyan. Si nan 24 è de tan, ministè edikasyon nasyonal pa reponn nou, etap swivan kisa l ap ye? Etap swivan an, jiskaprezan, nou poko ka wè kisa l ap ye, paske nou menm n ap fè ledevwa chak maten n ap vini la a. Chak maten, 8 è pou 12 è, n ap vini la a, yo wè nou, men yo kanpe anlè a la ap gade nou, yo wè nou, se yo menm nou ap tann ki pou rele nou pou di yo, pou yo di nou men kisa yo deside, men nou menm nou pa konnen kisa yo ap deside, nou menm nou gentan konnen kisa nou gen pou n deside, paske fèy yo se nou pou korije yo, se korektè nou ye, se nou pou korije fèy yo, se nou fè kou pou timoun yo, se nou pou korije fèy yo, men se yo menm n ap tann, kounye a la si yo rele nou, nou gen bagay pou nou di yo, men n ap tann pou yo rele nou. Dakò. Nou gen yon ane lekòl kote ke pwofesè te toujou ap fè mouvman, men jodi a la nan koreksyon se tou prèske menm bagay la nan kesyon revandikasyon, kesyon lajan. Kijan nou menm nou konprann sa ka fè gwo enpak sou edikasyon peyi a pou timoun yo k ap viv, k ap leve nan sosyete parèy nou? Wi, sa ka toujou fè enpak, men m ap mande m bloke koreksyon nevyèm ane a, èske l gen gwo enpak li pral fè sou edikasyon timoun, paske p ap chanje egzamen an, se menm egzamen an, nenpòt lè a se menm egzamen an n ap toujou gen pou n korije, sof ke se moun ki responsab yo ki ap retade koreksyon an, se yo menm, paske nou mande direktè depatmantal la pou l di minis lan oubyen pou l di direktè jeneral li ke koreksyon an li bloke, men sa korektè yo mande, se sa nou te voye l al di. Kòm nou wè l vini la, nou pa konnen èske l vini ak repons pou nou pou l di men sa minis lan di. Enpak, m pa wè, koreksyon an pa ka fè enpak sou edikasyon timoun nan. Petèt kou yo ki pa t fèt, nou konnen vre kou yo, yo pa t fèt nan jan yo te dwe fèt, men ke w vle ke w pa vle yo ba yo egzamen, nou prè, nou dispoze, nou disponib pou n korije fèy yo. Men, lè n ap gade kou lavi a, oubyen fristrasyon parapò eka ki genyen ant korektè nan filo avèk korektè nan nevyèm ane yo, sa rann nou trè fristre. Fò m di nou fristre, paske se pa nou menm ki pou fè egzamen an bidjetize, se Leta ayisyen ki gen pou le devwa bidjetize egzamen an. Dabò, Leta pwone gratwite de ledikasyon. Yo fè timoun yo peye 1500 goud. Paske lè w ap gade nan milye riral, pou yon paran jwenn 1500 goud pou l peye pou timoun al konpoze nan nevyèm ane, se di. Gen paran konn ap plenyen, mwen menm konn ale andeyò, paran yo ap plenyen, yo pa kapab. Sa vle di Leta li dwe pran responsablite l pou l bidjetize egzamen an, pou yo pa ap mande timoun yo pou y ap peye 1500 goud pou yo pa al konpoze nan egzamen ofisyèl Leta. Pa rapò avèk ansanm de griyèf sa yo ki ap kontinye la ant pwofesè yo avèk Leta, ki avni pou nouvèl ane akademik 2025 2026 yo? E jouska prezan m pa kwè sa pral gen yon enpak sou nouvèl ane akademik lan, paske egzamen an e koreksyon an l ap fèt kanmenm. L ap fèt kanmenm pou mwen menm, e n ap rive jwenn yon antant avèk yo si e sèlman si yo vle. Paske jouska prezan mwen di w, nou prè, w ap gade sou tout lakou a la, tout korektè yo sanse la, yo ap tann pou yo rele nou, pou yo negosye, yo di nou men kisa yo prevwa, men kisa yo jwenn, men kisa yo ka fè, men kisa yo pa ka fè, epi nou menm pou nou korije fèy timoun nan. Men si tout fwa responsab yo pa tounen sou desizyon yo, nou menm kisa nou prevwa fè antanke pwofesè? M panse sa nou ap fè a la a, se rive fè lòt depatman yo konnen ke egzamen nevyèm ane a li dwe bidjetize. E se pa sèlman depatman Grandans ki ka fè l, se tout depatman yo ki pou jwenn ansanm e pou fè yon feso pou yo mande pou yo bidjetize egzamen yo. Dan le ka kontrè, pa ta gen anyen ki ap fèt, kwè m si w vle, nou ap fè tout sa posib e imajinab pou nou korije fèy timoun. Ou di ke egzamen yo ap korije kanmenm, yon lòt bò, ou di si yo pa ba nou repons, yo p ap korije, men finalman, kisa desizyon an ye? Si Leta a kontinye di se 22 mil goud li ap bay, ki pozisyon nou menm pwofesè yo n ap pran? Pwofesè yo, se yo pou korije fèy la. Si Leta kontinye di li pa genyen lajan se 22 mil goud la l ap bay, nou ap korije fèy yo, men n ap konnen lane pwochèn fèy la yo nou p ap vin korije pou 22 mil goud ankò, e sa nou bezwen fè pou Leta ayisyen bidjetize egzamen an. N ap gen yon grenn bagay nou bezwen direktè depatmantal la fè, se rive fè minis lan konnen, fè minis edikasyon nasyonal la konnen oubyen fè direktè jeneral la konnen pwofesè nan Grandans yo oubyen pwofesè korektè nan Grandans yo p ap vin korije fèy lane pwochèn pou 22 mil goud ankò san egzamen an pa bidjetize.